Bonjou, bonjou, bonswa tout moun, tout zanmi entènot Grandans News TV, ebyen nou kontan avèk ou maten an e nou prezan nan rivyè Grandans lan, nan Vètigo, e kote nou pral swiv an imaj kote travay sa e ki t ap reyalize pa Finecoma kote yon nouvo pon e sou pon Grandans lan, ebyen atè la nou deja prezan fò viv e nan ki dimansyon travay la ye, èske travay la li menm ki prèske fini, e n ap eseye gade e kòman sa ye. E jodi a la, machin ta dwe pase sou nouvo pon an, n ap gade èske wi, e jan sa te pwomèt la, jan nouvo pon an t ap fèt la, kòman sa ye, nou pral remake e kòman travay la li menm k ap vanse, epi nou deja la n ap avanse a gran pa pou n gade travay la li menm k ap fèt e deja fèt. E anpil moun deja vin vizite, vin gade nan ki nivo travay la ye. Ebyen, se tan tou pou nou kapab ale pwofon, pou nou kapab fè w viv kòman sa ye, kòman e pasaj la li menm ki deja ye. Ebyen, jan m di w la, ou ka remake se nouvo pon sa a ki fèt pa konpayi Ecoma, se li menm ki reyalize, se li menm ki reyalize. Ebyen, tan pou nou kapab avanse, pou nou fè w viv an imaj kòman sa ye. Vwala, ou sou Grandans News TV, ou kapab abòne avèk nou sou YouTube, sou Instagram, nou kapab swiv e tout dènye enfòmasyon pou depatman Grandans. Ebyen la, nou sou pon an, sa se rivyè Grandans, e nou sou pon an, n ap eseye gade kòman travay yo, travay yo k ap vanse a gran pa. E jan n t ap di la, se konpayi Ecoma li menm ki an chaj, ki fè pon an. N ap vanse pou nou gade, la nou deja sou pon an nou menm, nou nan pasrèl kote pou pyeton pase. Ebyen vwala se la kote kamyon, machin pral pase. Men nou kapab remake tou, pasaj la poko lib, pasaj la poko vrèman aksesib pou kamyon, pou machin pase. Sèlman ou kapab remake yon materyèl Ecoma ki sou pon an, ki sou pon an e ki bloke pasaj la. Nou pa konnen letan pou rès travay yo fin fèt, kòman sa fèt, nan konbyen jou y ap bay pase. Ebyen jodi a li bèl, nou prezan pou nou la pou nou kapab fè w viv an imaj kòman travay yo ap dewoule. Pa bliye ou sou Grandans News TV, ou kapab toujou abòne avèk paj la, toujou abòne ak chanèl YouTube nou, pou kapab gen tout dènye evolisyon, tout dènye enfòmasyon yo. La se yon materyèl Ecoma, konpayi sa ki menm ki sou pon an, epi anpil lòt travay tou kontinye ap fèt nan pye pon an. Vwala, nou sezi ak jan yo pa bò isit. W ap swiv kòman travay yo ap dewoule e se pral avèk kèk jou ankò. E se pral liberasyon pou komèsan yo, e tout komèsan yo, tout moun ki ta renmen, e ki ta renmen gen chans pase avèk kamyon yo, vwala. E travay yo k ap kontinye fèt a gran pa. N ap eseye gade, vwala. La se yon lòt wout ki oblije kreye e bò kote rivyè a e pou machin kapab pase. Nou pa konnen, nou va eseye gade si gen sitwayen k ap pale avè nou. Donk vwala, letan pou n gade si gen kèk sitwayen ki ta renmen fè yon ti pale ansanm avèk nou. Nou pa konnen, n ap eseye gade pou wè kèk jwenn kèk sitwayen. Vwala, nou pral pale ak kèk sitwayen ki sou pon Grandans lan, ki pral fè yon ti pale avèk nou. Alò, sou nouvo pon la, sitwayen, bonjou, sou Grandans News TV, di nou kòman w wè travay la, ak ki santiman nou menm moun Grandans nou wè travay sa a ap fèt. Bonjou, se yon plèzi pou nou, pou nou te kapab wè jan ke travay sa a t ap fèt la, paske nan sitiyasyon ke nou ye la a, nou wè nou prèske sove nan Grandans la. Paske nou gen pwoblèm anpil, nou gen afè de transbòde la ki ban nou anpil pwoblèm. Men pon sa a, kòman nou wè l, èske nou wè se yon pon ki parèt kapab dire oubyen kòman nou wè sa? Bon, jis nou gade nou wè, nou pa konnen si kòmansman an ap bon, men nou gade nou wè se yon bon bagay li ye. Men tankou nou menm sitwayen, kòman nou kapab fè pou nou pwoteje pon an tou? Kòman pou nou fè pou nou pwoteje l? Sa vle di, se leta ki konnen si pou pral ou pa moutre l oubyen si ou pa, nou konnen gen afè, lè manifestasyon y ap met dife pou yo pa men fè bagay sa yo sou pon. A konbyen pousan nou kapab di nou satisfè de travay sa k ap fèt la? Bon, 100 pousan. 100 pousan. 100 pousan nou dakò ak travay sa. Ki konsèy nou gen pou lòt moun nan popilasyon an yo? Konsèy nou bay pou lòt moun nan popilasyon an, pou yo ankouraje travay sa, ankouraje l, pou nou ka benefisye plis bagay toujou. Si w gen yon mo w t ap voye bay otorite yo? Si w gen yon mo w t ap voye bay otorite konsène yo nan peyi a? Nou t ap voye bay otorite yo, donk, pou yo kontinye konsa, jan bagay yo ap fèt la, pou yo kontinye, pou yo ede pèp la. Paske se yon sitiyasyon pèp la ap viv la. Lè yo fè travay sa, nou kwè se yon sipò li ye pou nou. Dakò, mèsi bokou. Dakò. Mèsi bokou. Vwala. E n ap eseye gade, e si se je ak zòrèy ou pa bò isi, e se devwa nou pou nou fè w viv an imaj kòman sa ye, e kòman travay yo menm k ap dewoule. Vwala. Vwala, travay la donk ki ap fèt a gran pa. Vwala, ou sou Grandans News TV, w ap swiv an imaj kòman sa ye e sou nouvo pon Grandans lan. N ap gade kòman travay yo ap vanse, travay yo menm prèske fòse fini. Anpil travay deja fèt pou pon an kapab aksesib pou popilasyon kapab vake aktivite yo, pou komèsan yo tou, e kapab gen yon chans. Vwala, e vwala, e w ap swiv avèk nou. Nou an dirèk depi nan vil Jeremi, nan zòn Vètigo, kote pon an, nouvo pon li enstale l, e kote pasaj la oblije chanje adrès, chanje direksyon. Son lòt pon nou pa konnen, e kòman sa, e kilè yo kapab fè ansyen pon Grandans lan, men la, ou remake se yon bèl pon sa ye. Bon, nou pa konnen dirabilite a, kòman sa pral ye, men kanmenm se yon bèl pon. Malgre ke se yon pon k ap dire 10 an, yon pon k ap gen yon dire de vi de 10 an, e gen kèlke materyèl k ap travay sou li. Se pa tout kamyon k ap ka pase sou pon an. Ou pa konnen si se vre, èske sa yo di yo se yo menm k ap kenbe vrèman vre. Nou kapab di travay yo prèske fini a 100 pou 100. Kèlke mizajou y ap fè nan travay yo, e pou travay yo kapab rive nan bout yo. E jan n tande a, ki sitwayen k ap pale avè nou, se yon satisfaksyon pou yo pa rapò a jan travay la li menm li fèt. E jan travay la fèt, se yon soulajman li ye pou komèsan yo. Men malgre n konnen pri a anpil pwodui ki ogmante 7 de wotè pa rapò avèk pon, pa gen ase transpò de moun yo fè pou yo kapab fè pase. Men sa anpil moun yo bat bravo. Bravo lakontantman. E yo panse pral gen yon alimye, alimye a se pral pa rapò a jan pri pwodui yo pral bese yo menm si gen pon e transbòde a ap fini. E se kòb yon moun ta peye pou transpòte yon machandiz sa ap yon ti jan bese. E pou sa tout, e yo bat bravo, anpil ladan yo fè konnen yo kontan a 100 pou 100 travay la ki fèt la, men nou pa konnen èske nou te ka jwenn kèk lòt moun ki te ka fè yon ti pale avèk nou, nou pa konnen, n ap eseye gade e von se si ka jwenn kèk sitwayen ki ka fè yon ti pale avèk nou, ki ka di nou e kòman, a konbyen pousantaj yo menm tou, a konbyen pousantaj tou, yo santi yo satisfè de travay la k ap fèt la, nou va eseye si nou ka pale avèk kèk sitwayen tou, menm kèk moun k ap obsève, alò kèk responsab tou, m pa konn si se posib, alò kèk responsab tou, ki ta fè yon ti pale avèk nou. Vwala. Vwala, nou va pale avèk kèk sitwayen tou k ap di nou kòman sa ye. Sitwayen, bonjou, ou sou Grandans News TV, di nou non, nou wè w ap obsève kòman travay la ap demare, daprè nou menm, a konbyen pousantaj nou ka di travay sa reyalize? Bon, non pa m se Jean Joseph Clairy, mwen se moun pitit Grandans, mwen se ti Gondayè, mwen se yon mèt nan. A di m kontan paske nou soufri anpil, sitou pou lè n ap sot andeyò. Malerèz yo, komès yo, lè y achte yo, yo pase mizè pou transbòde a, yo pa t bon pou nou. Jodi a se yon fyète m wè yo fè pon an pou nou. Nou kontan. Se sa k fè m vin la. M pa al travay jodi a, m vin gade. Kòman bagay yo ap mache. Bon, m bay distribisyon. Kòm dlo a se yon dlo gwo lèd, m pa konnen lè dlo a desann kòman sa va ye. Men m kòmanse fè. Men èske nivo travay yo fèt la, lè dlo a desann, p ap gen kontenè ladan yo? Bon, kòm dlo a poko desann, n ap swiv. Men m kòmanse konte. Men e ki mo w genyen pou responsab yo nan peyi a, moun k ap fè pou yo, kòman? Bon, sa pou m di responsab yo, m mande yo pou yo panse pou Jeremi, pou yo panse pou lòt pon an. Paske lòt pon an enpòtan pou nou. Wa de ki pon w ap pale, de ansyen pon? Pon Estimé. E kòman w atann kou lavi a pral ye pa rapò a pon ki gen kounye a la? Bon, lavi a pral ye. Lavi a pral ye. Paske kounye a yo ka pase. Lavi a pral ye pou malere yo. Dakò, mèsi bokou. Vwala, vwala, e w ap swiv an dirèk kòman sa ye. Nou toujou sou pon Grandans lan. Alò, se nouvo pon ki gen la, e se Ecoma, Ecoma li menm ki ap reyalize l, ebyen nou te la pou nou te kapab fè w viv e kòman sa ye, kòman travay yo ap dewoule. Jan m di w la se yon travay ki sanse dewoule prèske fini a 100 pousan, e travay yo prèske fini, men nou pa konnen e dire a kòman sa pral ye. M panse e responsab yo gen pou yo pale avèk popilasyon an, yo gen pou yo di popilasyon an nan ki nivo travay la ye, a konbyen amòtisman an kapab ye. Sa pa travay responsab Synucoma yo menm ki pral di nou kòman sa ye. Ebyen, letan pou nou avanse toujou, èske nou ka pale avèk kèk lòt sitwayen toujou? Nou pa konnen. Nou kapab toujou swiv nou, nou sou YouTube, nou sou Instagram, nou sou Twitter, nou sou Amazon, Digicel, nou kapab toujou konekte avèk Grandans News TV. Vwala, e ann eseye gade kòman sa ye toujou. Se tan pou nou ta fè yon ti pale avèk kèk moun nan responsab yo, si se posib. Vwala. Vwala. Ebyen ok, vwala, e se sa w t ap swiv an imaj kòman sa ye. E pou nou kapab gade tou kòman sa ye, e ki lè k ap gen inogirasyon tou, e ki lè travay yo ap fèt. Tou sa, nou remake tou, e anpil moun deja kritike se fason e pon an li menm, rantre pon an ye, se fason rantre pon an ye, pa rapò avèk anje nou kapab genyen nan rantre pon an, lè y ap gade kòman travay yo ye, daprè ou menm se anje, e pa rapò avèk jan pon an ye, ann gade ansanm avèk mwen kòman sa ye bò rivyè a, nou konnen se dabò se son tè rapò e pon an, kòmansman pon an ye, ann gade e kòman sa ye, èske gen anje nan sa? Si gen anje, ann eseye gade anba pon an kòman sa kapab ye, anje yo kòman sa ye nan rivyè yo, nan rivyè a dabò. Èske pon an se yon pon ki la, se yon pon ki a lon tèm oubyen se yon pon ki a kou tèm oubyen se yon pon ki a mwayen tèm? Alò, nou ta enpòtan pou nou ta gen, pou nou kapab gen kèk sitwayen ki kapab di nou kòman sa ye, kòman sa se ye. Vwala. E vwala, ou kapab remake, ann swiv, vwala, kòman sa ye. Ebyen, kapab di travay la prèske fini a 100 pousan, nou pa konnen kilè otorite yo menm y ap bay aksè pou machin travèse l, e travèse pon an, pou komèsan yo kapab ralonye, e pou konsomatè final yo pou kapab ralonye, e pa bò isi, anndan Grandans, mwen depi aprè 14 dawout 2021, te gen vrèman yon difikilte pou moun travèse avèk machandiz, e sa ki rann tou kantite kamyon gen pwoblèm, pwoblèm motè, travèse rivyè Grandans lan. E menm lè rivyè a an kri tou, gen anpil machandiz ki gaspiye, gen anpil danre tou ki gaspiye pa rapò avèk rivyè a. Ebyen, jodi a la, kapab di, gen yon soulajman, pral gen yon soulajman, nou pa konnen, jan m ta di nou an, èske se a lon tèm, se a mwayen tèm, se a kou tèm, non, nou pa konnen. Antoulèka, n ap eseye swiv, paske si gen inogirasyon, lè sa a, otorite yo ap di nou, donk kòman sa ye, se yon pon, men pou tèl dat li ye, men konbyen tan l ap kapab dire avan pou pon Grandans lan kapab repare definitivman, jan anpil moun nan sosyete a ap tann sa aswafe de pon Dumarsais Estimé a, li menm ki ta dwe repare, ki ta dwe fèt nan yon brèf dèle. Ebyen, vwala, e se avèk nou ye, nou la pou nou kapab fè w viv tout sa k gen kòm enfòmasyon pa bò isi a, anndan depatman Grandans. Rete konekte nou, e kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, w ap twouve nou. Ou kapab abòne avèk nou sou YouTube, w ap swiv nou sou Grandans News TV. Ou mèt abòne avèk nou, w ap swiv tout dènye evolisyon, tout dènye enfòmasyon ki genyen pa bò isi a, anndan depatman Grandans. Vwala. E vwala. E travay la, y ap kontinye, y ap kontinye. Ebyen, jodi a, li enpòtan, enpòtan, se trè, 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 trè enpòtan pou te gen yon ide de travay yo. Se trè, trè, trè enpòtan. Ebyen, n ap di tout moun, mèsi, mèsi ki te fè chwa de Grandans News TV pou te enfòme w. Mèsi, mèsi. Rete konekte nou, nou toujou la. An ka ou sa ogmante, n ap fè w konnen tou ak ou inogirasyon an, w ap swiv li anba piti ekran nou pou gen dènye enfòmasyon, dènye done yo. Ebyen, travay la ap kontinye. Mèsi, babay, mèsi tout moun. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou n kapab gen plis enfòmasyon sa k ap pase pa bò isi anndan depatman Grandans lan. Babay.